Ou vin lakay Natacha san benyen tou sire, epi w aksepte antre nan chanm Natacha. Menm pou kenbe standa ou te sipoze di Natacha non ou p ap antre nan chanm li. Pou fè live la. Menm pou kenbe standa atis ou. Ou degrade tèt ou antanke atis. Se pa al kay Natacha k pwoblèm nan. Se antre nan chanm Natacha a w ap fè live la k pwoblèm nan. Se jan w vin nan live la k pwoblèm nan. Se jan w vin nan live la k pwoblèm nan. Oh na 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 na, Lord have mercy. Blood, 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 bacchanal. I spend on the beat again. Instagram follow, sou Facebook follow, sou Twitter follow. Veye m ap veye w tande. Coucou mes amours, kòman nou ye? Se Belle Angel, m espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, mwen byen kontan retwouve nou nan yon lòt ti videyo. Jisteman, avan m kòmanse videyo sa, se yon plezi pou mwen pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la, di yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne fidèl Belle Angel yo ki pa janm lage, ki toujou la, k ap sipòte n. Mèsi, mèsi, mèsi ti cheri doudou, mèsi pou sipò nou, mèsi avèk chak grenn moun ki deja abòne, mèsi avèk ou menm ki fenk pral abòne, ki fenk pral antre nan fanmi an. Byenveni ti cheri doudou, rete la pa ale, ou deja nan team bèl moun. Ok, pa bliye klike sou ti klòch la lè w fin abòne pou w kapab resevwa tout notifikasyon yo sou telefòn ou, kèlkeswa kote w ap gade bèl ok. Pataje chanèl la avèk yon lòt zanmi pou fanmi an kapab grandi. Kite yon like, yon kòmantè ki se opinyon pa w, sa enpòtan anpil. Di nou sa w panse, kòmante sa w vle san w pa manke nou dega, paske si w manke m dega, m ap voye w bay YouTube, YouTube menm ap fè sa l vle ansanm avè w, mwen pou ryen. Se YouTube ki di l depi w fè yon move kòmantè, l ap voye w anlè epi l bliye atrap ou, se pa Belle Angel. Ok! An nou rantre nan video a mes amours. Plis ou monte live avèk fi an nan chanm ou, yon chanm ki chaje bri krankran, fanm nan li menm li tèlman malpwòp manfouben salòp kòm atis, li avèk yon vye lès nan tèt li, ou konprann, depi se atis ou ye, y ap kritike w, se mache dwat pou yo pa kritike w. Ou al lakay yon moun, A yon ti mayo Topolino, bò Topolino sou ou, m pa konn si se yon ti mayo w ale nan dola, dola store la w achte pou 2 dola. Ou gon ti mayo 2 dola sou ou, yon ti mayo, yon ti tèt mayo sou ou. Lè w pral kay moun, gon jan pou w ye. Anplis, se yon atis ou ye, gon jan pou w abiye, gon jan pou w konpòte w. Se siy de respè. Se siy de respè. Ou monte nan yon live tou sal, tou sire, a yon vye lès nan tèt ou. Pa menm penyen. Yon ti bout, yon ti top sou ou, yon ti mayo sou ou, kankou ti mayo bò Topolino sou ou. Epi 8000 moun ap gade nou kòmsi de rien n'était. Nan 8000 moun sa ou pa konn ki zye enpòtan k ap gade w. Lè w se atis, m ap pale a rebèl lan kounye an, gon imaj ke w dwe kenbe. Ou sipoze fè atansyon, ok? Ou sipoze fè atansyon. Wi, ti zèl mayo sou ou. Ou sipoze fè atansyon avèk sa w ap met sou ou lè w se atis. Vwa pou al lakay yon moun nan eta sa m de wè w la. Lè w se atis, ou pa konn ki zye ki sou ou lè w pran lari. Ou pa sipoze pran lari. Alò, poutèt mwen di sa, m merite lanmò? Poutèt mwen di ma atis sa se yon atis ki manfoube, mwen merite m se mò, ou p ap reveye mò? Poutèt mwen bay yon verite, m di w non sèlman chanm ou sal, Natacha, Chanm ou chaje bri kankan ladan l, dezyèm ou pa t sipoze envite fi an nan chanm ou. Li te ka vin lakay ou, ou resevwa l nan salon lakay ou. M pa kwè kay ou a pa gen salon. Ou te gen dwa resevwa l nan salon lakay ou. Men anndan chanm ou, yon chanm ki chaje bri kankan ladan l, ki pa netwaye, poutèt sa m merite lanmò? Poutèt yon verite m bay? Poutèt yon verite m bay, m merite lanmò? Figi rebèl la plen grès ladan l, plen, plen bouton, plen jijiri ladan l. M pa t ap pale de mekòp. Bann enbesil. M pa t ap pale de mekòp. Pou yon moun ki pwòp, ou pa oblije met mekòp nan figi w. Lè yon moun pwòp, e pa sou, e pa sou rad ou. Se jan po w ye. Lè yon moun pwòp. Lè yon moun pwòp. Lè yon moun pwòp se pa sou, ou gen dwa met yon rad ki vo milyon sou ou epi w pa pwòp, ou pa benyen. Fi an vini nan live lan. Ou konprann? Mwen sur, eta m te wè l la, l pa fouti pa santi fò. Li vini nan, li vini lakay ou san benyen. Paske kalite figi grès sa m te wè a, kalite figi grès sa m te wè a, avèk yon ti mayo Family Dollar sou li, Family Dollar sou li, Konprann? Bon jeans lan li menm, jeans lan se yon jeans, yon jeans fashion li ye chire, li te gen dwa mete la nenpòt bèl mayo sou li. Men ti mayo 2 dola sa, bò Topolino sa, li genlè sot Ayiti avè l, bò Topolino l achte l. Ti mayo 2 dola, Dollar Store sa, l antre nan Dollar Store la, l achte l. Lè fini, tèt li pa penyen, li gon vye lès nan tèt li ki pa menm penyen. Figi l plen grès ladan, plen bouton, plen mapyang. Alò poutèt yon verite m bay merite mouri? M pa t ap pale de mekòp. On moun gen dwa pa met mekòp ou yo wè ou son moun ki benyen. Mekòp pa pwòpte. La preuve en est bien grande. Gen moun ki met mekòp a figi yo plen grès. Yo pa menm lave figi yo met mekòp. Se pou montre w yo pa menm benyen yo fè mekòp. Gen fanm k ap fè mekòp san benyen. Se pou montre w. Mete pafen pa vle di w pwòp. Met pafen sou ou pa vle di w pwòp. Mete rad pwòp pa vle di w clean pou sa. Met mekòp nan figi w, mete labou nan figi w jan nou rele l lan, pa vle di w pwòp. M pa t ap pale de mekòp. M pa t ap pale de labou l te sipoze mete nan figi l. Ke l met labou, ke l pa met labou, Du pareil au même. M pa wè ki diferans ki genyen. Li still sal nan figi m, nan zye pa m. Li still yon fanm sal. Li se yon manfouben, yon jenn fanm pa jenn chyen. Jenn fanm pa jenn chyen. Se yon atis ou ye gon jan pou al mache sou moun. Gon jan pou mache sou moun. Alò si m di sa m merite mouri poutèt sa? Lè w se atis gon jan pou mache Lè w pral mache sou moun. Lè w se atis gon jan pou monte live. S on respè ke l ye. Pou fanatik ou. S on respè pou moun k ap gade w. Ou wè mwen menm, on moun ka di m tout sa w vle. Men w pa ka janm di Patricia monte live sal. Pou wè mayo l chire, oubyen rad li plen takte. Non. Ou ka di m tout sa w vle. Men afè pou di Patricia monte live, sire, figi l plen grès la e pa vre. Bon nou mèt di m figi labou. M prefere gen figi labou ke m vini la nan figi nou ak figi m plen grès ladan l, k ap koule ladan l. Nou mèt di m figi mekòp. M prefere l 10,000 fwa. Nou pa janm kapab di Patricia monte live sal. Non. Ou ka di tout sa w vle. So lè w se yon atis gon imaj ou dwe kenbe. Lè w se yon atis ou sipoze fè moun mache nan mouda w. Se pa ou k pou ap mache nan mouda moun. N ap toujou rete dèyè kamyonèt la. Nou menm atis ayisyen, n ap toujou rete dèyè kamyonèt la, ap rele Lewogàn, Lewogàn. Alò ou manfouben, ou pa vle moun di w manfouben. Atis la se atis ki pi manfouben k genyen nan atis fanm nan etchemay lan. M siyen dèyè sa m di an. Pi malpwòp, pi siray. Se lè l pral sou sèn ou wè l met on ti rad sou li, li met on, li mete 2 kouch mekòp nan figi l, ou wè l plizoumwen. Men apre sa, se on fanm ki salòp anpil. M pa t ap pale de ou, Natacha. M te plis fè pòs lan pou atis la. M di atis la vini tou sal lakay ou a. On sèl bagay mwen repwoche w, ou pa sipoze rantre etranje lan chanm kote w ap dòmi. Kote fi a te gentan tout zanmi w sa a? Sa rele soumoun Natacha. Fi a te gentan tout zanmi w konsa pou w ap envite l lan chanm lakay ou? Fi a te gentan tout zanmi w konsa pou w ap envite l nan chanm lakay ou? Lè w se yon atis, fò w toujou clean, jan Rosny Saint Louis. Mèsi Rosny Saint Louis. Lè w se yon atis ou sipoze toujou clean paske w pa konn ki je k ap gade w. Ou pa ka monte nan yon live tou sire, ou vin lakay moun nan san benyen. M pa kwè w te benyen. Ou vin lakay Natacha san benyen tou sire, epi w aksepte antre nan chanm Natacha. Menm pou menm pou kenbe standar ou te sipoze di Natacha non ou pap antre nan chanm ni. Pou fè live la. Menm pou kenbe standar atis ou. Ou degrade tèt ou antanke artiste. Se pa al kay Natacha k pwoblèm nan. Se antre nan chanm Natacha a wap fè live la k pwoblèm nan. Se jan w vin nan live lan k pwoblèm nan. Se jan w vin nan live lan k pwoblèm nan. Depi live lan piblik tout moun ka pale bay opinyon yo. M pa sèl moun ki bay opinyon de sak te fèt la. Valè moun ki bay opinyon, poukisa se a Patricia Lato nou gen pwoblèm? Paske depi m pale, mwen menm se pale m pale. Ou pa ka mal parèt konsa lakay yon moun. Lè w pral kay yon moun gon jan pou ye. Se yon atis ki non w, madanm. Natacha tou se foli soumoun ou, ou pa kap envite etranje lakay ou. Ou wè si w te gen mari nan kay, nèg la pa tap pran sa nan men w. Pa gen gason ayisyen kap pran malpwòpte sa yo wap fè la nan men w. Se paske w pa gen mari e w bezwen, ou bezwen w mari. Si gon konsèy mwen ka ba ou se chache yon nèg mete anndan kay la avè w. Ou bezwen yon nèg avè w anndan kay la ki pou pote koreksyon lavi w. Paske se granmoun ou ye gen gran pitit gason, pitit ou ka kapab nan menm laj avè m. Ou gen ou pa yon jèn fi madanm.